Madanm ou la? Ooh bebe! M gon sipriz pou ou cheri, devine kisa? Hein? Sa w gen la? On sipriz bebe, devine. Ou pa ka devine? Sa fè kèlke tan ou t ap di ke ou bezwen yon timoun avè m. Jodi a se yon bon moman. Mèsi. Apa w pa kontan? Wi bebe m ansent. Ou pa kontan se ou pa menm soutyen m pa ka mete? Bebe nou pral gon pitit. Dabò ou genlè pa kontan. Kòman ou ye konsa? Nou pral gon timoun bebe. M ansent. Kote nou ti gason te sot la bon. Li lè li tan bebe kounya fò nou pran yon desizyon, fò nou oblije kite a vye fi sa paske ou te gentan dim otomatikman m ansent pou ou wap kite avèl bon se le moman. L ap pale avè w e ou yo poze kesyon, reponn. Ou konprann bebe? E se bon moman pou kite avèl, ou konprann? Pou n al fè vi nou ansanm baby. Ah! Kòman w ye konsa? Ou etranj. Ou genlè pa kontan. Ou genlè pa kontan. M kontan. M pa ka tann jou sa. E fò w kòmanse repanse bagay yo e pou fi an, pou fi an kite kay la paske li lè li tan mwen menm pou m vin renye avèk pitit mwen an. Ok? Pou nou vin pwofite lanmou nou pou dat n ap byen viv. E Bondye Jezi beni nou bebe. Ou bèl wi papi an pasan. Kòman e konsa? Ebyen ok cheri, m te kontan ba w nouvèl la wi papito. Ou konnen m pap twò rete bebe, ou konnen m pa konnen timoun nan gentan ban m anvi pitit mwen nan ti vyann kochon la. M a fè w konnen sa m ap fè tande bebe. M a fè w konnen rès bagay yo. M ap vini. Kisa w vin regle lakay mwen an? Sa w vin regle lakay mwen an? M pa konprann ou. Ki mòd kesyon sa? Ki mòd kesyon sa? Epi tou, korije bouch. Kòman lakay ou a? Lakay mwen. Mari m. E, se bò yo ba w ret la pou netwaye la pou kay la pa kraze wi. Ban m yo ban m ret netwaye la pou kay la pa kraze. Ban m di w bagay. Ban m di w bagay. Sa se mari m, sa se lakay mwen. M ap pwòpte kay mwen. Sa w konn de kay la? Men vyòl! Zen kap fèt la. Menm cheve nan tèt ou a, menm cheve nan tèt ou a pa depann de ou. Menm cheve nan tèt ou pa depann de mwen. Ou te gen lajan pou achte salon, ou konn okipe gason, ou te gen lajan pou achte sal a manje, e frijidè sa, tout sak nan kay la. Cheri se meble m ap meble kay la pou m vin rete a mari m bon men kounya m pral fout pitit m pral fout pitit a gason cheri. E ou menm sa w di nan sa? E ou menm sa w di nan sa? Hum? Kisa w di nan sa? Kisa w di nan sa ou vin a yon fi la, ou vin joure m m tande ki gwòs pou ou, kisa w di nan sa? E fi a ka achte bèl la met la, li ka achte kanape, li ka achte tout bagay nan kay la. Konsa w ouvè bouch ou pou di konsa se fi a k achte bèl, Cheri èske w te konnen mari w te nan travay? Ou te konnen l nan travay? Poukisa w sezi la? Ou pa t atann a sa kanmenm? Bon men kounya nou pral gon timoun ansanm. Men nou menm jèn fanm nou sanwont. Ou menm gason ou pi mal. Ou menm ki sanwont. M pa konprann ou menm. Se kras fanm wap manje. Se konsa. Ou chita tankou yon ti inosan wap pran pòz etone w wap di se fi a kache sesi se fi a kache sela. Ou pa janm pale. E ou m bezwen tande wi. E vèsyon lan m bezwen tande wi. Non men, lè m tap baw kòb pou al achte kann avè w, ou te konnen li tap bay kòb la? Mwen te konnen li tap bay kòb la. Poukisa n pa antann nou pito? Antann nou pito. Antann nou kisa m pral di avèl pou m antann nou? Se imen nou ye, antann nou jere sa antre fi avèk fi. Ban m jete bale a pou m konprann ou paske m pa konprann sa w di m nan. Ou pap jete bale a non. M pap jete l. Paske wòl ou fò netwaye kay la. Oh m twò trè frekan. M twò trè frekan wòl mwen pou m netwaye kay la. Bon men kounya m pral fè yon timoun. Ann antann nou vrèman wap la pou netwaye bagay timoun yo. Twalèt timoun nan pou pran swen ti. Gade m wè madanm, m twò byen frekan, wap di m map pral map la pou m netwaye pitit ou, twalèt pitit ou, pran swen pitit ou. E vagabon sa k pa gen wòl li la cheri m. Paske lè l tap ban m kòb yo pou m al achte, li te di m bebe li vini avèk lajan, li di m men kòb nou pral. meble kay. Mwen te pran kòb la, m t al achte ansanm avèk li pou m te meble kay, men m pa t konnen. Antouka mwen m pral ale wi aprè derespektan sa fi sa fin fè la m pral ale paske woy ou konnen son ti vyann kochon timoun nan fè m anvi manje m pral ale pou m al achte l e si w te konn yon bagay ou menm avan m ale m ap di w sa si w te konn yon bagay ke w fon jan pou kite la oubyen si w pran desizyon pou rete asime reskonsablite w ke w pral gen yon timoun pou w pran swen m ale boo. E ou menm vin jwenn mwen. Vin jwenn mwen. Vin jwenn mwen. Vin jwenn Vin jwenn mwen. Vin jwenn mwen. M pa konprann non. Kot fi sa w gen manke m dega nan vye bout kay la? Hum? Kisa w ap fè avè l? Ou pa konn dam nan? Kòman m pa konn dam nan? Sa m te konn de dam nan? M ta vòlò t ap fè l la? Ki desizyon w ap pran avè l? E ou m ap tann. Bon. Mwen kite ou m t antann avèk dam nan paske e dam nan k okipe e li k mete tout bagay sa yo anndan kay la. Ou konnen lè m lè l t ap bay kòb la tout bagay sa yo ou okouran de yo. Lè ou te di m pa gen pwoblèm, m met dakò antre nan relasyon avèk dam nan. Kounye a ou pa ka di ou pa konnen Stéphanie, sa n ka fè? M pa t vle w ansent. Men si w pa antann avèk dam nan, si w pa antann ou avèk dam nan, kisa nou pral fè kounye a? M pa t vle w ansent. Ou pa t vle m ansent men sèl fason m kapab rezoud sa e antann ou avèk dam nan, yon sèl pitit l ap fè pou mwen. Ou pa konprann? E si w pa dakò, nou nan tout sa k pa bon, ou konnen m p ap travay. Ebyen mwen m ap pran pakèt mwen m ale. M ap kite w avè l. Non men si w ale l pi mal pou ou. Li pi mal pou ou. Si te mwen ki te ou m te rete wi. Yon sèl pitit pa ka deranje. Rete pou m vin fè tchoul ou ak madanm ou an pitit la. E pa tchoul. Li p ap vin ret nan kay la vre. Fanm nan Ozetazini l ap viv. M pa t konn si l t ap vin la jodi a. Ozetazini l ap viv. Ban m reflechi.